nan pèl la. E yo fè w konnen, lè misye tounen, se bouch trè lou paske gen pòtigè, gen espanyòl, gen anglè, gen italyen, ebre ki melanje nan bouch sitwayen an. Bon, pou jan koze a te kòmanse pou Aristide la, lakay pè Salezyen yo ak tout ankadreman, tout enfliyans, alòs li pa t ap pa fè wout sa. E se konsa, 3 jiyè 1982, Monsenyè Willy Romélus pral di Titid ti pap jodi a ofisyèlman ou se yon prèt katolik. Donk, sitwayen an òdone prèt. E sa pa ta pral pran tan pou n al retwouve Titid nan pawas Sen Jan Bosko pou ap frape pou Letènèl. O o! Nou pa mande m koze, se mwen ki vin di nou. Titid parèt, li tonbe lage 100 000 alè sou rejim Duvalier a. A, se frap sou frap, l ap denonse mizè, l ap denonse jan y ap eksplwate pèp la. Bon, lè m di nou sa, nou konn tande jan sitwayen sa a renmen pale an parabòl. A, m p ap ba n manti, parabòl tonbe. Misye gen kote li menm pran 2 rejim bannann, youn ki byen pòtan avèk youn ki pouri pou l konpare avèk rejim Duvalier a. E kounye a, mesye chèf legliz yo pral kòmanse founi je pou y ap di, o, sa k ap pase sitwayen sa la a nan legliz la la a? Ki direksyon l ap pran la a? Yo pa fin konprann. Bon, yo pral parèt pou al di fanmi, li p ap ka konsa non. Deja nou konnen kijan Duvalier ye. Talè w tande tonton makout debake la, epi pou vin lave lè a. E se alò yo pral di Titid, ou mèt fon ti deplase wi pou al pouswiv etid ou nan Kanada. Bon, pou evite pwoblèm, paske yo wè l ap chèche pwoblèm nan. Efektivman, li ale, li fini, epi an 1985, li tounen ann Ayiti. Lè l fenk tounen an, yo te voye l Okay. Aprè kèk mwa, li.